Kèt menn. M chita la m pap fè anyen. Kèt, sa m ta fè la? Kote m ta bay la? Paske m kòmanse santi m grangou la wi menn. E m pa gen kòb lakay la, m pa gen manje menn. Kèt. Ban m desann anba non, petèt m ta jwenn yon bagay. Paske yo di mache chèche pa janm dòmi san soupe. Yo menn, fò n ta fè yon fason n manje menn, depi maten menn m pa goute anyen non menn. Mwen pa manti non menn. Epi sa n ap fè menn? N ap tann lamann. Epi wo. Anfòm mesye. Anfòm wi. Shit. Sa w gen la menn? Ay. Yon vant fè mal m gen la wi menn. Kèt. Depi kilè menn? Oh, lopital, ou al lopital menn? Yo menn. Pa gen konprime menn. Kèt. Ou wè sa m pral? Oh. Wouch. Kèt, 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 kèt. Mesye m ale. Yo, ou wè sa m sot wè a la menn? Kisa? Wè misye sot bon sou nou la talè a menn. Oh. Sa m pral fè a, fè l. Ok, nou pral bon sou misye. Enben ok menn. Ok. Yo! Ye! Epi ok tande, zo bouke nan Latibonit. Oh, ba se jwe m t ap jwe. Oh! Ou mèt kenbe l. Ou genlè pa konn jwe. Ou mèt kenbe l. Ou mèt kenbe l. Ou mèt kenbe l. Ou mèt kenbe l. Mèsi frè m. Mesye, gade jan nou bon sou mawozo a mesye. Pa sou menm non baz. Oh, men, fò m pran l pou ou. Nou te raze la, nou pral byen pase baz. Bon sou ti mawozo a. Hey!